talè si w ap gade pwogram sa, bienvenue sur notre édition de Dossier de l'heure sur l'écran. Jodi a, nou pa gen tèt a tèt sur Télé Créole, se plito Dossier de l'heure sur l'écran avèk Charlot Lucien pou prezantasyon an. Jodi a, li egzakteman 28 jiyè 2015, ki fè pou tout Ayisyen ke se 100èm komemorasyon de okipasyon amerikèn ki te fèt an 28 jiyè 1915 e ki te fini nan mwa dout 1934. Nan okazyon sa, gen plizyè komemorasyon, plizyè seremoni k ap fèt un petit peu partout dans la diaspora, New York, Canada, Ayiti, pou ede Ayisyen reflechi a evènman sa. Jodi an la, le 28 jiyè 2015, kisa nou aprann de evènman sa, de okipasyon sa ki te fèt pou la premyè fwa an Ayiti pa marin ameriken? Kisa ke nou ka tire kòm leson oubyen ke nou pa tire kòm leson ke nou sipoze konsidere pou le futur? Pou nou te eseye reponn a kesyon sa yo, nou te fè apèl a yon seri de moun ki nan sektè akademik, ki nan sektè entèlektyèl la, pou te ede nou panse, reflechi a yo menm. Nou pral di w ke nou genyen kòm envite jodi an, pa egzanp, otè Gino Louis. Misye fèk soti yon liv la, se Pouvoir populaire en Haïti, démocratie ou dictature. Gino, bienvenue sur Dossier de l'heure. Bonswa Charlot, nou salye tout zanmi yo, kamarad yo ki sou panèl la, e nou trè kontan pou nou kapab pale de kesyon okipasyon amerikèn nan. Se sa. Nou gen avèk nou tou egalman pwofesè Luc Rémy ki se otè Réflexions stratégiques sur Haïti. Si nou ka rapidman gade l pou moun ki pa konnen l yo. Bienvenue sur panèl la, mèsi dèske w aksepte. Salut Charlot, epi salut a tout oditè yo lan moman patikilye sa, 28 jiyè 2015, 100 ans après. Merci. Juriste et auteur Frantz Jean-Baptiste, dramaturge et également juriste qui est avec nous pou fè analiz sa. Bienvenue sur Dossier de l'heure sur l'écran. E nou gen avèk nou egalman pwofesè Patrick Sylvain ki fèk fè soti dènye liv li la, se Anba bòt krokodil, premye woman de ce genre ki egalman ti gon twal istorik sou li. Bienvenue. E egalman otè Tonton Guy ki genyen avèk li la La parole indomptée, men ki egalman tou otè de plusieurs autres livres de poésie et d'analyse ke nou konn pale de yo pa bò isi a. Donk, mesye, ankò yon fwa, mèsi dèske nou la. Nou pral gen egalman tou pa telefòn, Doktè Margaret Mitchell Armand ki depi Florida, m pa konn si l sou liy lan avèk nou, nou t ap salye l pou n di l bienvenue sur Dossier de l'heure sur l'écran. Voilà, li pa la, n ap pran l la toutalè. Donk, ont kèlke fè istorik rapid, jan nou di an la, an 1915, Ameriken debake, yo fè plizyè kòmantè sou sa ki koz evènman sa yo. San nou pa twò rete, ankò yon fwa, sou analiz koz istorik yo, èske nenpòt nan nou menm la ka jis vole sou jis ki gran tèm ki te eksplike debakman sa a? Bon, si nou kab di rapidman, se youn, nou se yon naratif ke Ameriken genyen depi trè lontan, e se yon naratif ki ekstrèmman enpòtan pou moun konprann, se ke Ameriken, an jeneral, li pa konsidere tèt li yon peyi enperyalis, li pa janm vrèman okipe okenn peyi, men li toujou debake pou l stabilize, pou l pwoteje enterè li, epi pou l pwoteje sitwayen l. Donk sa se ekskiz sa a, donk Ameriken te bay, donk nan sans pou l pwoteje Ayisyen de pwòp vyolans pa yo. Sa se ekskiz pa yo. E ki lòt moun ki ka avanse lòt koz ke nou konnen? Bon, koz prensipal la, se yon pwojè enperyalis, Patrick. Donk, nan sans sa, nou rejwenn, nou rejwenn avèk se koz sa. E lèzòt koz entèn, m pa konnen si nou ka pataje. Mwen kwè ke wi, m panse ke se la kesyon enperyalis, le développement du capitalisme, Etazini rive nan yon moman, li kontwole tout espas nò la, epi l ap repann li nan Karayib la, e Ayiti an patikilye, pa rapò a wòl ke nou jwe, byen si, l pral pran yon seri lòt peyi, kòm la Repiblik Dominikèn, men m kwè ke Ayiti, de fason patikilyè, se yon bagay ke Ameriken te swete mete men sou li pa rapò a sa nou reprezante an tèm de pèp ki te fè endepandans nou pa nou menm, e pa rapò a kesyon esklavaj Ozetazini, ke nou te pote yon apò ki fè ke bagay sa pral fini Ozetazini tou. E answit, du fait ke gen anpil richès yo te konstate ke nou gen nan sòl nou, m kwè ke tout bagay sa pral fè ke, answit tou, mantalite epòk la, se te yon mantalite un peu raciste, paske tout peyi ke Etazini pral pran yo, se sitou ozalantou de basen Karayib la. Se peyi ki an majorite, se afwo-ameriken yo, plis ke li pral pran kontwòl de yo menm, paske yo pa konsidere Ayiti kòm yon peyi nòmal, e lè Ayisyen, yo tou konsidere yo kòm dè minè, kòm dè moun ki pa ka dirije tèt nou, e gen temwanyaj tout. mesye ki te vin ann Ayiti yo bay de temwanyaj efaran sou Ayisyen, yo konsidere nou kòm de Donk se pèsepsyon, vizyon, apreyansyon ke etranje a oubyen anvayisè la te gen de Ayisyen. E m t ap pran Frantz Jean Baptiste, answit n ape pran egalman tou doktè Margaret Michel Armand ki Florida, paske li gen yon tèm ke l ekri ki fè rapò a richès ke w pale yo. Alò, jis, m t ap jis rajoute yon pwen, se ke Ayiti te toujou fè lobjè de konvwatiz de la part des grands pays en Europe engagés dans la Première Guerre mondiale, paske gon zye k vin pa sou Ayiti ankò, paske Lafrans enpe preokipe lèzòt peyi te gon enfliyans sou Ayiti. Donk, piske Ayiti fè lobjè de konvwatiz de la part des États-Unis, yo pwofite de cet espace, de l'absence de regard de l'Europe sur cette zone. Donk, yo pwofite entèveni, men menm si yo evoke lide ke selon laquelle que les États-Unis te krent paske compte tenu de la diaspora allemande ki te trè puissante en Haïti, donk yo pwofite, yo pa vle pou les Allemands en Haïti vin yon danje pou les États-Unis, donk yo vini trè vit pou evite sa, men tout sa se pretèks, kòm Patrick te rele. Donk, yon pwojè enperyalis, prezans konpetisyon ewopeyèn atravè lè Fransè e lè Alman fas o Ameriken, jan nou sinyale la, dè richès natirèl ke Luc Rémy sinyale. Non, m t ap ajoute kesyon ekonomik avèk jeyopolitik. Pa bliye nan sitiyasyon Ayiti jan l prezante a, e Ameriken yo gen Pòtoriko ki jous lòt bò. Donk, okipe espas Ayiti a, li favorize yo gen kontwòl sou Pòtoriko. Donk, gen yon kesyon de kanal Panama. Pa bliye mesye yo, yo te non sèlman gen akò nan kanal la, donk, lè pou e jan yo fè machandiz yo pase. Donk, Ayiti avèk Kiba, ti koulwa ke l kite espas sa pou yo pase a, donk ti koulwa sa, se yon koulwa ki te trè, trè enpòtan. Donk, lòske genyen jan Frantz ap di w la, lòske genyen echafore ann Ayiti, si yo menm yo pa gitan la pou yo pwoteje enterè yo e ke se yon lòt peyi ki vin met men sou Ayiti, donk lè sa a l ap deranje yo ekonomikman e jewopolitikman tou. Donk pozisyon jewopolitik, richès natirèl nan peyi an, konpetisyon ant pwisans ewopeyèn yo sou le teren, padon, Lafrans, Lalmany, e yon pwojè enperyalis ke nou sot idantifye. Doktè Margaret Armand, ou sou liy lan avèk nou? Vwala, genlè nou pèdi li pa telefòn. Ban m endike yon bagay tou. Li la. Ok, dakò. Li la, mèsi. M pa konn si w tande debi deba yo ke nou te kòmanse fè a. Mèsi ankò dèske ou rejwenn nou depi Florida. Ou se non sèlman yon otè, men egalman tou se yon medyatè pwofesyonèl ki petèt abilite w a konprann kijan w ka ramne dè diferant faksyon oubyen antite bò yon tab. E nou te enterese gen w paske w gen yon tèks trè enteresan ke w ekri nan dènye nimewo Boston Haitian Reporter, ki se nimewo komemoratif de okipasyon an, kote w t ap fè eta de yon seri de richès natirèl ki te pral enterese Ameriken yo fè yo antre. Donk se nan sans sa n te enterese tande pwen w sou li, pou si w ka fè yon ti elabore, answit n ap poze w plis kesyon. Bon, mèsi anpil, e mwen remèsye tout sa fè tout efò sa yo nan edikasyon a nou menm Ayisyen, paske sa ki pase nan okipasyon an, se yon bagay ki trè enpòtan. Nou panse gen de lè ke se enterè sèlman entènasyonal, men depi anvan, depi 1791, Ameriken te konnen, kòmanse ap fè rechèch, te konnen sa ki te genyen lakay nou. E answit, depi envazyon Christophe Colomb, yo te deja jwenn lò, anpil lòt bagay nan peyi sa a, ki fè ke tout peyi di mond te konnen richès peyi Dayiti. Donk, nan kondisyon sa yo, lè nou retounen sou okipasyon an, okipasyon yo toujou genyen yon eskiz ladan yo. Pa egzanp, pou dènye okipasyon sa a, yo di konsa ke se paske yo te pè ke Ayisyen ta pral fè dezòd paske prezidan Vil William Sam, an jiyè 1915, te fin fè entèvansyon akoz de pwoblèm politik. Men se pa vre! Nou pa yon peyi timoun piti, nou se premye peyi endepandan nwa ki genyen nan Lamerik. E ki te fè ke chak fwa nou gen yon pwoblèm entèn, se toujou blan k ap kouri anndan pou mete nou ajenou, pou veye nou, pou mete zam devan nou, pou n pa fè dezòd. Bagay sa a pa gen okenn sans. Tande, m ap fè yon ti entèwonp ou la, m ap fè yon ti entèwonp ou la, paske w ap sou liy lan avèk nou. Men si w nan repons, Ban m ranfòse sa l di a, se sa m te pral di jisteman. Gen vèsyon ofisyèl la fè konnen ke an koz lan se paske se evenman ki rive le 27 a 28 jiyè yo. Se atak nan palè a, ranvèsman Hubert Grierson, Vilbrun Guillaume al nan legasyon fransèz la, lè popilas la ale, li prale, wi. Epi lè Charlot tiye prizonye politik yo. Donk, tout bagay sa yo, tout bagay sa yo kreye yon sòt de fos jistifikasyon pou Ameriken ki te deja pare. Gon lòt fè ankò, Ameriken te deja entèvni anvan 28 jiyè. Bato de gè de Washington nan te deja nan nò, bato de gè franse Le Descartes te deja entèvni nan nò, nan nò pou swadizan pou defann resòtisan franse, sitwayen franse. Wi, nou pral mande kiyès la pou desann nan, envite nou an ki nan telefòn nan. N ap mande envite nou ki nan telefòn nan pou l fè yon ti bese volim li an, silvouplè, bese volim televizyon an. Merci beaucoup. E ban m poze yon kesyon kounye an la, nan tout repons sa n tande yo la, nou sot elabore yo. Men, m pa konn si se nan fòm de minimize oubyen si kòmsi nou pa mete klèman devan tab lan. Ou genyen yon peyi ki depi dezyèm mwatye diznevyèm syèk lan, li sistematikman an eta de gè sivil. Ou pa ka di ke se Ameriken ki te koze gè sivil lan. Nou genyen tou ke daprè le fè istorik, ke genyen pafwa dè zòf ki te fèt Ameriken deja pou l te kòmanse vini. Donk, m vle poze kesyon an, talè, talè, m vle poze kesyon an, èske gen yon deni de responsablite entèn nou antan ke elit politik nan peyi a alepòk ki fè ke nou pa ka mete l sou tab lan tou, depi lè m tande 5 repons bay, m pa janm tande pale de li. Non, mwen m pa t ap mete sa kòm yon faktè. Sa se yon pwoblèm entèn. Lèzetazini, o diznevyèm syèk, ant 1861 e 1865, yo fè yon gè sivil, yo tiye antre yo 800 000 moun. Se yon pwoblèm entèn. E evolisyon dè sosyete, li make pa yon seri de afwontman, pafwa de gè sivil, men lè pwoblèm nasyono yo dwe rezoud de fason nasyonal, toutfwa ke ou kwè ke gen yon eta avèk yon popilasyon ki an aktivite pou l kreye pwòp desten l, se pou l gen posibilite sa. E m kwè se youn nan bagay ke Etazini toujou nye a Ayiti. Paske si w pèmèt, pandan diznevyèm syèk la, nou endepandan pandan 96 an, de 1804 a 1900, Etazini rekonèt nou sèlman 38 an, paske jiskan 1862, li pa rekonèt endepandans nou. E pandan le ventyèm syèk, nan premyè mwatye a, li okipe nou pandan 19 an. E nou di 19 an, si nou pa mete an kont lè 12 an kote okipasyon, non, okipasyon finansyè ke nou fè jiskan 1946 apeprè. 1947, epi ki fini an teknikman 1962. 62, e yo entèveni an 1958, bò kote Duvalier, de bagay konsa. E plis, pandan dezyèm mwatye ventyèm syèk la, apati de 1991, menm lòske Ameriken an fizikman nou pa wè l la, yo vin etidye sosyete ayisyèn nan un petit peu à travers des forces multinationales de 1991 jusqu'à 2015, lokipasyon ankò la. E fò nou pa fè erè sa a pou nou ta kwè ke lokipasyon li fini an 1934 e ke sitiyasyon jodi a, e m tande sa anpil malerezman nan radyo jodi a, y ap pale nou pa nan okipasyon ankò, alò ke sa n ap viv la, se yon okipasyon. Se yon okipasyon terib. N ap retounen sou le tan. Ban m retounen, tonton Rodrigue, ban m retounen sou le, n ap retounen sou la peryòd kontanporèn, trè byen. M gen yon kesyon la pou tou lè 6 manm ki nan panèl la, ikonpri doktè Armand ki Florida. E si nou pran peryòd okipasyon tradisyonèl la, sa m ap pale ant 1915 e 1934 lan, san nou pa ale sou tout sa k posib yo, pou chak nan nou, ki pwen ki te parèt oubyen ki evènman ki te parèt pli markan nan okipasyon sa? M ap kòmanse avè w Tonton Guy, jis site li, n pa bezwen elabore sou yo. Bon, mwen, sa ki pli markan pou mwen, se rezistans Jalmay Peralt lan, ki montre malgre kondisyon, malgre dekalaj ki te genyen ant de fòs yo, e ke misye bay yon rezistans fòmidab. Se sa. E Patrick? Mwen menm, se kansè rasyal la ke Ameriken vin reparèt sou yon lòt fòm. E paske se kansè rasyal la ki te ba ou gè sivil ant Toussaint avèk Rigaud. E se kansè rasyal sa a, sa vle di ke se ki moun ki pral rekonèt otonomi e menm dominans enperyalis fransè a, kounye a ou pral genyen dominans enperyalis amerikèn nan, ki moun ki pral reprezante l, donk ou pral genyen yon sòt de apwopriyasyon rasyal ki pral fèt, donk ou wè l e jiska prezan jounen jodi an la, avèk kesyon de Martelly, diferan moun ki pli klè, M ap fè yon ti kanpe la, donk ki enpòtan. Rezistans nasyonalis, kesyon rasyal, m ta poze menm kesyon an tou a Frantz Jean Baptiste. Pèsonèlman, sa ke m konprann nan sa, se kontradiksyon amerikèn ki genyen, ki tèlman vizib, paske menm lè entelektyèl ameriken, yo wè kontradiksyon an ki klè, se ke Ou di w desann nan peyi a pou pwoteje sa k ap pase, yo asasinen yon prezidan, tou sa, gen dè zemet, tou sa nan peyi a. Men an menm tan w desann, ou met men sou bank peyi a. Pa City National Bank American, ou mete l sou bank nasyonal peyi a. Epi Lafrans tou pwofite pou l redui taks pou lè navir fransè, komès fransè antre nan peyi a. Donk, ou te vin pou yon rezon, epi ke w defini l pa yon lòt kad. Se kontradiksyon vizib la k genyen. Kontradiksyon, foste, mansonj nan rezon e aplikasyon sou le teren. Menm kesyon an, Luc Rémy? Oh, ta preferab ke ou pase a yon lòt zanmi, paske m pale anpil deja. Bon, sa ki enterese m ladan li, se reprezantan pèp la. Donk, w ap wè nan palman ayisyen an, e ki te konpoze de 39 manm, e genyen 28 depite ki vote, ki di wi, se Ameriken yo menm ke nou t ap tann. Nou ap mache avèk Ameriken yo. Epi gen 11 sèlman ladan yo. Donk, lè w fè dekont lan, sa vle di gen prè de 71 pousan reprezantan pèp la di l dakò, alòske rezistans nan peyi yo rele andeyò a, peyizan yo, ansanm avèk lè kako k ap fè yon rezistans, men yo pa gen lejitimite a. Donk, pwoblèm mwen, se ke a chak fwa yon pèp ap pran yon desizyon pou l transfere lejitimite l, èske l konn kisa l ap fè egzakteman? Èske moun sa yo, y ap reprezante l jan yo dwe reprezante l vre? Donk la, donk se le comportement des parlementaires face à devwa yo. Margaret, m t ap poze w menm kesyon an, si w genyen yonn oubyen de fè markan ke w note oubyen ki patikilyèman kanpe nan peryòd okipasyon an, se kisa l t ap ye? Ou pa bezwen elabore, se jis sinyale yo pou nou. Non, m pa p elabore, m ap ba ou twa bagay. Premyèman, lè entèvansyon an te fèt, Marin yo te mete tout Ayisyen sou menm tab. Sa vle di ke nou tout Ayisyen, se te nèg nou te ye, nèg desandan Lafrik avèk fyète. Men kòm elit lan te gade sou Lafrans kòm reprezantasyon kiltirèl li, sa te kreye yon pwoblèm ke Marin yo t ap mete yo te kwè yo kòm Afriken, ki fè ke se lè sa a yo te blije pou leve tèt yo. Dezyèm bagay ke m ap di, se ke se te yon opòtinite, opòtinite okipasyon amerikèn nan, ke legliz katolik te jwenn avèk lòt legliz kretyen yo tou, pou yo fè enkizisyon kont kilti pèp ayisyen an, ki tradisyon vodou an. Lè sa a, yo te pwofite, yo te tiye, masakre, boule, brize, antre nan lakou moun, antre nan tout lakou peyi a. E youn nan rezon tou ke yo te fè sa, se ke non sèlman yo te vle kontwole dominans yo te genyen deja sou elit lan, yo te vle pran dominans lan sou pèp la, epi ansuit yo te pwofite de sa tou pou kontinye montre pèp ayisyen ke yo pa anyen, yo pa gen kilti, yo pa gen tradisyon, yo pa gen valè, epi yo blije kouri dèyè blan lè yo bezwen yon bagay. E, donk m ap pran de sa. Vas-y. Twazyèm bagay ke m ap di a, se ke rezon pou ki bagay sa ki vin fèt sa, se ke nou pa janm konnen nan sistèm edikasyon nou, resous nou te genyen. M pa konnen si gwoup ki la a li atik ke mwen te ekri a, men se ke si se jodi a ke nou menm Ayisyen n ap fè bèl deba e n ap chèche konnen, e mwen menm tou dayè, ki sa k te pase, paske nan lekòl nou, yo pa janm te aprann mwen lè m te grandi Ayiti, m al lekòl Ayiti, jis mwen rive nan retorik Ayiti, yo pa janm te aprann mwen koze detay ni enkizisyon kont vodouyizan, ni okipasyon amerikèn, de fason m ka fyè de tèt mwen, de moun k ap goumen pou mwen yo. Twazyèmman, m tande yon lòt moun k ap di ke se politisyen yo vrèman t ap fè yon bagay, yo te reprezante 71 pousan pèp lan, ke li se pèp lan ki gen yon lòt ajenda. Men sa k pase se ke, an jeneral, politisyen pa reprezante pèp. E, Margaret, m ap tounen sou pwen, Margaret, m ap tounen sou pwen sa a, nou te bezwen omwen elabore, n ap diskite w toutalè, men mwen retni. Ok, mwen ba ou twa pwen enpòtan, paske kilti vodou an, ke te kraze lè sa a, moun pa vle pale de sa. Se sa, n ap retounen sou li, paske efektivman, sa w pale a idantifikasyon elit yo, answit, efektivman, fason ke yon seri de sektè katolik e kretyen te lige yo kont tradisyon e vodou nou. Donk, m t ap fini finalman avèk Wi, m gen posibilite pou mwen di ke mwen pataje a 90 pousan, sof yon kesyonman w te poze ke mwen pa pataje. An palan de Wi, wi, sou pozisyon popilasyon, èske l konsyan de poukisa li mete moun yo, se te sa lide? Non, mwen te di ke pandan palman an, moun ki sipoze reprezante pèp la, yo vote pou yo apwouve okipasyon an, epi pèp la li menm, l ap fè rezistans. Ok, dakò. Donk a 100 pousan, mwen pataje tout pwennvi sa yo. Se yon ne evenmansyèl. Epi, mwen ka ajoute yon evenman ki trè fondamantal, se le fèt ke, premyèman, jan Frantz sinyale l la, yo entèveni deja an desanm 1914. Yo pran 500 milyon de dola, yo al depoze yo Ozetazini. Sa se karakteristik kapitalism lan, le capitalisme impérialiste. Sa se youn. Men dezyèm bagay ki fondamantal, se tout konba depi 1889, apre konstitisyon ayisyèn nan, e ki te anpeche le droit de propriété aux étrangers. Depi 1805. E, men pa rapò, non, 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 wi, se depi tout, non, m ap di w se dènye konstitisyon, byen si, se tout depi Dessalines. Donk se le fèt ke tout batay yo fè a, se pou elimine atik sa a ke konstitisyon, dènye konstitisyon sa a te repran depi jisteman Dessalines, apre nasyonalizasyon dè tè ke Dessalines te fè le 2 janvye 1804. Sa vle di se lèzenterè dabò ki fondman kesyon an. E gen Jean Jaurès ki di yon bagay, li di w le capitalisme est porteur de guerre comme la nuée porte l'orage. Sa vle di ke li toujou la, l ap detwi. E ou gen James, dans Les Jacobins Noirs, ki pale de sa tou, li di w enperyalism lan, lè l rive yon kote, li toujou vle kreye dezòd. E si l pa jwenn, li kreye dezòd de tout pyès. E se sou kontradiksyon entèn sa yo l pral jwe, jisteman, pou ke li konsève, pou l konsève e dominasyon li. E m kwè se la nou pral tire leson pou jodi a, paske sa k rive an 1914 la, pa rapò si n ta vle bay responsablite entèn yo, te gen jisteman des jeux de manque de compréhension de la part des politiciens par rapport aux grandes questions nationales, par rapport au projet de Dessalines, e mesye yo rete y ap batay sur le sexe des anges, jan w wè yo ap fè l depi kèlke tan, e se bagay sa yo ki pral afebli elit sa yo, pa mank de konsyans patriyotik, e ke ki pral pèmèt ke enperyalis la jwenn twou pli fasil pou li fè okipasyon. N ap pran ti poz la ankò rapidman. Si nou fèk branche sou pwogram nan, n ap di n ap resevwa yon seri de otè la e ekriven avèk nou pou nou debat sou okipasyon amerikèn nan. Avèk nou, Gino Louis, ki pa bò isi, moun ki pa ta pa gade non yo anba pèsonaj yo, pwofesè Luc Rémy ki la avèk nou isi, avèk otè Frantz Jean Baptiste, pwofesè Patrick Sylvain, otè e powèt Eddy Toussaint, Tonton Guy, e pa telefòn nou gen avèk nou doktè Margaret Michel Armand. Donk ou gen yon kòmantè ou pral fè? Wi, yon ti derapaj ke m ta pral fè, lè doktè Luc pale. Non, m pa doktè, m pa doktè. Pwofesè! Eskize. M pa fè usurpation de titre. Eskize. Pwofesè Luc, lè w pale de kesyon dwa de pwopriyete a, e w ap wè li vin reparèt nan dènye entèvansyon ameriken fè lè l vin pote Jean Bertrand Aristide ann Ayiti an 1994. W ap wè yo vin fè yon chanjman, e nan chanjman ke y ap fè a, yo pran dyaspora a yo mete l devan. Pou yo di konsa ke, bon, dyaspora a, li fèt pou l gen tout dwa. Epi w ap wè gen yon pakèt bann lòt lwa ke yo vin pran pou yo vin retabli sa ke yo rele etranje gen dwa vin gen dwa pwopriyete ann Ayiti. E aktyèlman, gen yon pakèt etranje ki ap okipe de seri de espas estratejik nan peyi a, ki vin fè ke ou kab toujou panse, èske se dyaspora k ap vin genyen peyi a, pandansetan se retire y ap retire non sèlman peyizan yo sou tè yo aktyèlman, e jan yo fè machandaj ansanm avèk jan yo vann lajan tè ann Ayiti, ou menm ki dyaspora, ou p ap janm gen kòb pou ta kapab fè konpetisyon avè yo. M pral fè yon jesyon, m pral fè yon jesyon de pwogram nan kounye a la, m ap rete sou peryòd 1915 a 1934, epi nan 20 dènyè minit pwogram nan, m ap tounen sou yon seri de konsiderasyon kontanporèn kòm konsekans apwezman an. Ou fin aprann, non? Wi, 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 kontinye, Tonton Guy. M gen de pwen m te bezwen soti rapidman. Kontanporen oubyen nan peryòd okipasyon an? M vle rete nan peryòd okipasyon an. Peryòd okipasyon an. Premyèman, se, Tonton Guy. Premyèman, se similarite de fonksyonman ki genyen ant peryòd envazyon Ayiti an 1915 e sa k vin rive ann Irak an 2003, envazyon Irak an 2003. Ou gen yon jistifikasyon, Bush itilize 9/11 an 9, an 11 an septanm, pou sa rele yon ajanda pre 9 an septanm 11, 11 septanm. Donk se menm kan Ameriken nan ka Ayiti a, yo itilize nan kriz ayisyen an, akoz de evènman 27, 27, 28 jiyè a, yo itilize li pou yo mete an aplikasyon yon ajanda pre 1915 ke yo gen depi 1902, ke nou pale la. Donk, bon, men sa ki rive, palman te vin vote pou li, paske sa ki rive, youn nan rezon koz envazyon an, fòs kako yo te prèske pran pouvwa. Avèk Rosalvo Bobo. Avèk Rosalvo Bobo, bon, Rosalvo Bobo ta pral prezidan, paske yo pran palè a, yo te kontwole Okap, Rosalvo Bobo ta pral prezidan. Donk, premyèman, se pou bloke Rosalvo Bobo, monte Rosalvo Bobo, vin pran konsansis, menm bagay sa vin fèt an 1994, li fèt an 2004, sitou an 2004. Kote ke vin gen yon konsansis nan klas politik la ki fèt avèk okipan yo. Mesye, m ap fè yon ti retounen, m ap fè yon ti retounen sou peryòd ameriken. Non, non, ki trè enpòtan lè n ap fè analiz bagay sa yo. Analiz lan, m vle kòmsi. Kòman okipasyon an vin fasilite rantre ann Ayiti akoz de enterè klas politik la, boujwazi ayisyen an e klas opòtinis, se politisyen ayisyen yo ki vin aksepte okipasyon an. Se sa, e n ap pale de alepòk toujou. N ap retounen sou pèt kontanporèn nan, pèmèt mwen sa ankò nan 15 dènyè minit yo. Alò, sa m ap di, m pral yon ti jan travèse tout sa k di la yo, kontradiksyon an pral yon ti jan difisil la. E pa gen anyen de mal ke yon peyi okipe yon peyi. Non. E se premye pwen an. Sa paske n ap konstate. Genyen 8 zye k ap gade w la lè w fè deklarasyon sa a. Efektivman, efektivman. E pou le peyi k ap okipe w la, li pa gen anyen de mal. Pou le peyi k ap okipe w. Wi. Dakò. Wi, oh, sètènman. Être un pays impérialiste. Pa gen anyen de mal pou peyi ki enperyalis la. Nòmal. Ayiti eseye fè l. E d'autres pays fè l. Listwa. Ban m pi klè, lè w di Ayiti eseye fè l la, sa sa vle di? Pa rapò a Repiblik Dominikèn, n ap pale. Alò, dan listwa, dan listwa. Istorikman, se yon lòt sitiyasyon. Wi. Se yon lòt sitiyasyon. Wi, l ap toujou yon lòt kontèks, men lojik la se sa l ye. Men depi listwa di mond an jeneral, ke swa an Ewòp e Lazi, de toute l'histoire de l'humanité, li dewoule sur ce plan-là. Sètadi ke peyi ki fò a, dè lò ke yon peyi deklare w ou se yon eta, ou pran de gwo risk. Le risque d'être dominé ou le risque de pouvoir de dominer les autres. Se sèt lojik la. Dè lò ke w pran estati sa, ou afirme w antan ke eta, donk ou pran ce risque là, ou kanpe mentnan, ou mete w nan yon sitiyasyon oubyen w domine lèzot, men w pa ka neutre. Paske w ap jwenn challenge toultan, e dè lò ke w fin afirme w antan ke tèl, fò w an mezi pou pran tèt ou an men, pou evite X ou Y. Pa, toutalè la, nou sot fè yon bagay la ki trè enpòtan, n ap etale, etabli lè pwen istorik ki trè trè byen, paske pou n montre ozot ke nou pa bliye, se trè enpòtan. Kenbe yo. La mémoire. Men sepandan, la nou pral rive sou yon plan pou n pli pragmatik. Nan ki lè dan listwa l pa t janm konsa? Langletè pa rapò Ozetazini, Lafrans pa rapò a yon sèten nonb de peyi dan lemonn, Lanpi otoman, Lanpi women, li pa t janm pa otreman, se sa l te toujou ye. Mentnan, dè lò ke w deklare w kòm tèl, mentnan, n ap sòti nan labi victimaire, l'habit d'être victime. N ap sòti dan sèt abi la mentnan pou n analize l yon lòt fason. Mentnan, kisa ke nou menm nou kapab fè lè w pral antre nan faz peryòd kontanporèn nan, pou nou menm pou n afirme yon lòt bagay. Men l pa t janm otreman dan listwa de limanite. Tout peyi, dè lò ke gon fòs ke l vin genyen, li gen tandans, pa egzanp, si m konnen gen lò nan tèl ou tèl peyi, m pral chèche l. Nou gen pwen an. Se yon fè nòmal, se yon fè istorik. Wi, se lesans, se lesans dè relasyon entènasyonal. Se kijan avanse apati de sa, epi kite sa dèyè. Egzakteman. Li pa yon pwoblèm an swa, e li pa yon, sa m vle di ankò, li pa yon mal le fait d'être une grande puissance. Non. Pa gen anyen de mal. Pou la puissance occupante li menm, pa gen mal le fait ke w di l li se yon enperyalis. Ou pa fòse w joure l. Ou pa joure l, ou pa fè anyen ki mal. Li menm, li konsa, dè lò ke w ba l posibilite a, li jwenn li lakay ou, l ap antre, l ap fè l. Donk, lenperyalism antan ke tèl, se ekspresyon nasyonalism li. Nou ta kapab di, alò, byen antandi, byen antandi, tande, gen de nosyon. souvan, se le nationalisme et le patriotisme. Gen de nosyon sa yo souvan, e ki toujou gen konfizyon ladan, ou gen dwa yon patriyòt, men ou pa nasyonalis. Mwen, m pa yon nasyonalis, pa ditou. M se yon patriyòt ayisyen. Paske m pa kont pèsòn moun, sepandan m ap defann sa m ye a. E m ap fè yon ti pase nan yon lòt espas la, paske fò w fè l rapid, paske m pral. Si m te kapab klarifye, fò n fè anpil atansyon e lè nou rantre nan sa n te kapab rele aspè relasyon de fòs natirèl. E pa gen okenn aspè nan relasyon de fòs natirèl ditou. Se senpleman se yon relasyon de fòs ki predatoryal. Ok? Donk fò n fè atansyon. Paske ou gen yon relasyon ant jibye, ant predatè e pre. Donk kapitalis la an li menm, se pou n eseye konprann faktè entèn li, faktè de devlopman l, k ap bezwen espas pou l kreye nouvo mache, yon fason pou l satisfè avèk bezwen entèn li. Se bezwen entèn sa yo ki pral kreye yon sas de kontradiksyon, e lè li menm li pa kapab kenbe espas entèn li, il faut que ale odela de pwòp espas pa l, donk li pral anglouti w. Donk, kounye la, si n gade l pou n di l purman natirèl, kounye la nou pral mande natirèl a kisa, natirèl a ki moun. Donk kounye la ou pral rantre anndan tout yon seri de filozofi e refleksyon ke ameriken an li menm li di w ke Bondye te chwazi l pou l vin nan espas Amerik lan pou l kreye yon nouvo monn. Kounye la, sivilizasyon an tou, li pral fè ke li se yon sivilizasyon ki prèske gon aspè pridansyèl ladan li. Ok? Donk, nan sans sa, si li pridansyèl e li ou gen dwa pou okipe, kounye la, moun ke m okipe an, m pral oblije kreye yon lòt de narasyon de li menm, donk m pral fè l, li menm li pa sivilize, li pa moun. Donk li savan, li pa jistifye. Donk, nou pa pale de dwa. M ap fè yon ti kanpe, mesye. Non, mesye, m ap fè yon ti kanpe, diskusyon teyorik yo, m pral rantre nan espas aktyèl. Non, non, m konprann li, w ap jistifye sa. Non, non, m ap eseye evite pou nou klarifye sa yon lòt patisipan di, kite l di li. E m gon pwen m te pral fè. Doktè Armand, èske w la avèk nou toujou? Margaret? Se domaj, nou genlè pèdi li. Wi, mwen la. Oh, la, dakò. Tande, m gon pwen m te pral fè toutalè a la. Mwen tande. Non, non, m pral ba w yon pwen la pou w fè yon devlope sou li, paske nou sot fè yon elaborasyon sou de pwen makan ke nou tout ke nou jwenn. E sa m panse ki te pli pwòch de sa, yon lòt pèsonalite ki te la, se te petèt mansyon de Rosalvo Bobo. Mentnan, nou pale yon ti pe de rezistans Kako avèk Charlemagne Péralte, n ap montre kèk foto misye la talè a, nou pral fè yon ti pale de li. Men m te tou senpleman sinyale ke akote de sa nou di yo, rezistans ame a avèk Charlemagne Péralte avèk Kako, te gen yon rezistans a karaktè entèlektyèl tou. M kwè ke Margaret te fè yon alizyon a li menm. Èske ou te ka trè rapidman sinyale nou sou ki fòm ke rezistans entèlektyèl sa a oubyen kiltirèl la te manifeste, Margaret? Wi, te gen yon rezistans entelektyèl paske anpil moun ki te edike, edikasyon, lè m di edike, ki te sou ban lekòl, paske tout Ayisyen gen yon fòm dedikasyon, menm moun ki pa al sou ban lekòl, yo gen yon fòmasyon tou. So, se Kako yo te leve, yo te leve pou ta monte kont okipasyon an. Men an jeneral, lè yon peyi eksteryè ale nan yon peyi ki pa pou li pou l atake, lè moun nan peyi lan vle defann tèt li, yo toujou akize l de rebèl. Tandiske yon moun pa ka rebèl nan pwòp peyi l, lè l ap defann peyi a. Se yon fason ke yo tag moun nan, yo bay moun nan yon etikèt, yo bay gwoup lan yon etikèt pou yo minimize efò ke l ap fè pou retabli lòd nan peyi pa l. Sa se aspè sikolojik la. M te vle pale tou toutalè an, m pa konnen ki moun ki t ap pale, men tou sa l t ap di yo, se te yon vizyon ewopeyèn e oksidantal de vi de pwoblèm Ayiti an. Paske nou menm, nou se yon peyi ki te lib, se yon peyi ki te gen tayino ladan l, nou te lakay nou, nou t ap viv lakay nou. Si pa sonnen, te Ayiti se premye il apre Kiba ki egziste nan le nouvo mond. Se ke lè yon gwoup moun parèt, di li pran, li mennen Afriken, li mennen lòt moun nan esklavaj, li mennen moun nan pou l pran tout sa pou moun peyi a genyen, pa gen afè de yon moun genyen, li vle pa lòt, bagay konsa, paske èt imen an vrèman pa fèt konsa. Èt imen an, se fèt pou pataje. Nou konnen ke, men, antre nou, lè nou fanmi gen yon bagay, nou fèt youn ede lòt. Men yo sipoze konsa, lè yon peyi gen anpil fòs, tankou Ameriken, Lafrans, Kanada, ke yo vle, bezwen bagay pa yon lòt moun, yo se kraze, brize, antre, e yo wè sa yo te fè nan Irak, anba George Bush, yo wè sa yo fè nan tout il la, tankou La Navas. lakay pa nou, yo te bezwen e pwodui chimik ke zwazo yo te lage sou tè a. Depi yo bezwen yon bagay, se yo pase pwòp lwa pa yo, epi yo antre brize. Mwen kwè ke se pou nou gade konvèsasyon sa a nan kontèks lakay nou, nan kontèks peyi pa nou, pa nan vizyon sa lè Women te di, lè Fransè, lè Anglè te fè lakay yo, yo t ap janbe fwontyè, yo t ap antre ann Afrik, kraze brize bagay moun. Nou pa ka pale konsa, nou pa ka vizyone l konsa. Nou se yon il ki endepandan. Men pou yon pwoblèm ke nou genyen kounye a, afè edikasyon an trè enpòtan. Paske lè w resevwa yon edikasyon ewopeyèn, lè w resevwa yon amerikèn, ki pa aprann ou menm sa k te pase lakay ou, oubyen ki fè w wè l jan yo menm yo ta wè l, ou pa fouti fè chanjman. Men ban m fè yon tranzisyon, ban m fè yon tranzisyon la, Margaret, on segonn, e m ape fè yon koneksyon, pandan w pale de edikasyon an. Gon sektè ki nan domèn edikasyon e entèlektyèl. M t ap dirèkteman poze w kesyon an, Luc Rémy, paske m te wè petèt mansyon de moun sa yo nan refleksyon estratejik sou Ayiti. Rezistans sa ki te fèt o nivo entèlektyèl avèk lè Jean Price Mars, avèk lòt yo. Èske w ka rapidman kanpe l pou nou? Bon, m pa konnen. Alò, yo mande m ban m pran yon ti poz. M ap pran yon ti poz an 1 minit, epi m ap retounen sou nou ankò yon fwa. Si w ap swiv pwogram sa, n ap raple w ke w ap swiv Les Dossiers de l'heure sur l'écran. Se yon komemoration spéciale du 100e anniversaire occupation américaine, 28 juillet 1915, 28 juillet 2015. N ap raple w ankò yon fwa, w ap swiv emisyon Les Dossiers de l'heure sur l'écran avèk nou, Gino Louis, Luc Rémy, Frantz Jean-Baptiste, Patrick Sylvain, Tonton Guy, Eddy Toussaint, e sou telefòn nan avèk nou. E mèsi dèske l vle rete avèk nou pou tout 1 è de tan, Doktè Margaret Michel Armand depi la Florid. Luc Rémy, m t ap mande w aspè entèlektyèl rezistans lan oubyen elit entèlektyèl yo, si w ka rapidman fè yon ti kanpe l pou nou avèk petèt youn oubyen de twa non ki te sòti de lòdinè. Bon, dans la mesure du possible, m panse ke de moun tankou Jean Price Mars, ki pral ekri jisteman a pati de 1917 ou 1918, La vocation, an fèt, yon seri de konferans pou ta pou releve moral jèn yo e moral sosyete a, li pral bay yon seri de konferans. Answit, ou pral gen yon seri de atik ke des intellectuels, kòman, Georges Sylvain et autres, yo pral ekri. E bagay sa pral. Fanmi yo, Patrick? Bagay sa yo pral veritableman fè anpil efè. Dayè, genyen yon Ameriken ki pral ann Ayiti o nivo de l'association des gens de couleur ki pral repèkite enfòmasyon ke entèlektyèl sa yo t ap veyikile, se Weldon, Weldon, nou pral montre foto misye la talè avèk. E sa pral fè ke jisteman gen yon ankèt ki pral fèt pou eseye konprann plis an pwofondè kesyon prezans Etazini an Ayiti. Men mwen menm, pèsonèlman, e sou aspè sa a, mwen kwè ke travay entèlektyèl sa yo te fè, dayè yo pale de mesye sa yo kòm kako de la plume, e se te yon rezistans ki te fondamantal, e ou remake ke Etazini pral kite Repiblik Dominikèn, anfèt, Repiblik Dominikèn vè lèzane 1921, li pral rete ann Ayiti, paske, li pral rete ann Ayiti paske pwojè a yo te ka rete pli lontan, men pa rapò a rezistans dabò de Charles Mike Perrault de Batraville, menm lòske l pral diminye e vè lèzane 1919 deja, men mesye de la Plume yo, yo menm yo pral kontinye, y ap kontinye ekri, y ap kreye yon sansibilite, e m kwè kesyon an l ap depase fwontyè nasyonal, e se sa k pral pèmèt jisteman e ke pral genyen de komisyon o nivo de La komisyon Forbes. La komisyon Forbes jiskan 1929, men avan te genyen lè de premyè komisyon vè lèzane 1921, 1922, gen yon komisyon kote Roger Farnham, ki se yon pyès metrès lan okipasyon an, paske se mesye sa ki t ap travay pou les grandes banques aux États-Unis, pou Wall Street, ki pral pote Wilson dayè fè entèvansyon sa. Yo pral bay de komisyon, yo p ap satisfè de premye travay sa, e se sa k pral debouche un petit peu plus tard sou 1929 avèk komisyon Forbes. Men gen yon lòt komisyon teknik ki pral vini tou, se la komisyon de Moton, e ki pral etidye kesyon edikasyon jisteman ann Ayiti. Donk ou panse se efò mesye entèlektyèl yo, kout plim ke yo fè ki pral fòse ke yo kreye komisyon sa yo pou vin eseye? Mwen kwè sa pral kontribye an grann pati paske rezistans la pa t janm aboli a 100%. Avèk kesyon kòve, avèk kesyon kan de konsantrasyon ke Ameriken kreye un petit peu partout, E remake ke y ap fè anpil Kan de konsantrasyon, se pa yon gwo mo itilize la? Wi, kan de konsantrasyon. Se istoryen yo rapòte, e gen menm dè Ayisyen ke yo antere vivan, antere vivan. Paske alepòk konsepsyon yo gen de nwa, pa bliye ke Ozetazini, jiske vè lèzane 1890, chak jou dan le sid gen kèlke lenchaj. E se pa yon bagay ki sèlman jodi a ou wè y ap annik tire yon nwa lan do, men o diznevyèm syèk, aprè la guerre de sécession, période de reconstruction de l'Union de 1865, 1876, byen ke l fèt, li pa pèmèt veritableman ke nwa yo gen tout dwa yo Ozetazini e Ayiti. La, fò n rete sou mesye otè ayisyen yo. Wi, men jisteman. Men si m te kapab ajoute, sou pwen Lecremy an ki ekstrèmman enpòtan, men se la ke diferan komisyon pral fèt, kote pa egzanp, nan kongrè, e pral gen diferan deba pou etidye ka Ayiti an. E prezidan Harding, ki pral monte li menm, an pansan ke Harding li menm pral fè, pral sese okipasyon an, paske misye te deja nan deba l avèk Wilson, pral di ke e se yon okipasyon ki ilegal, li mete Ameriken sou yon move pye, paske Ameriken li menm te vini an 1920 avèk yon nouvo fòm de règleman politik ki se good neighbor policy, bon vwazinaj. Bon vwazinaj e tou sa. Kounye a la, donk sa vle di ke Ameriken an jeneral, chak 10 an, li chanje politik ekstèn li. Men kontradiksyon ki genyen, se sa ki enpòtan an, se ke James Weldon Johnson, li ekspoze l. Kontradiksyon an, se ke. An nou pale klè ankò yon fwa, m konnen nou te, ou te sinyale m li pèsonèlman. Kiyès misye te ye ankò, trè rapidman, jis 30 segonn. Non sèlman se yon jounalis ameriken ke l te ye, se yon ekriven ameriken. Misye se direktè NAACP, Jan de Couleur, ki t ap Asosyasyon Nasyonal dè Jan de Couleur, ki pral pouse kesyon de dwa a. E sitou, aspè lenchaj ki genyen, w ap pann moun nan sid lan. E pa bliye tou, nan menm epòk. Alò, pann moun nan sid Ozetazini, ki pral repwodui, ki pral repwodui an Ayiti. M ap eseye fè diferans, distenksyon jewografik la. Pann moun nan sid. Nan sid Etazini, ki te yon pratik. Egzakteman. E non sèlman sa tou, majorite sòlda yo, e ki okipe, k ap fonksyone ann Ayiti, yo sòti nan sid Etazini. N ap pale nan zòn tankou Lwizyàn, Alabama e Jòji. E se nan zòn sa yo ke pral genyen plis sòlda. Donk, sa misye eseye montre fè, se ke kijan fè ou pral okipe yon peyi nwa avèk de blan rasis, pandan ke nwa Ozetazini yo menm, yo pa gen dwa, y ap pann yo, y ap gen yon sistèm de kòve, yon sistèm semi-esklavaj, semi-feyodal ki genyen nan sid lan, e sa misye eseye fè, se montre kòman ke Ayiti li menm, fòk li, Ayisyen an, vin bokou plis solidè avèk Ameriken, e Price Mars pral pouse nan premye deba an 1917, 1918 avèk Vocation de l'élite lan. Misye pral mande pou etabli yon NAACP an Ayiti, sa pa mache. Georges Sylvain pral pran ni, e sa yo pral oblije chanje non an akoz de kesyon pwoblematik koulè lan, pou yo rele l l'Union Patriotique. E ou pral genyen tout yon seri de fanm, apeprè plis ke 200 fanm ki pral mache de pòt an pòt, e ki pral mande lajan, ki pral gen lajan, e pral genyen tou, e sa ki pral enpòtan, pral genyen l'Union Patriotique ki chita nan New York, e tout nwa entèlektyèl nwa ameriken yo pral kòmanse fè gwo deba e sou okipasyon amerikèn, li pral mete presyon, e se sa k fè ou pral genyen nan sans e genyen yon sòt de viktwa sikolojik ki fèt pa rapò avèk ameriken an vizavi Ayiti. Viktwa sikolojik lan, se nwa ameriken yo ki fè l avèk, dizon, entèlektyèl yo pou montre ke ameriken li ekstrèmman rasis, men li trè kontradiktwa nan N ap tounen nan yon pwochen pwogram sou koneksyon avèk mouvman Anlè Renesans Ozetazini, paske m sispèk gon koneksyon antre lèzane 20 an Ayiti e sa k ap pase lòt bò a. M ta renmen klarifye yon pwen. Tonton Guy, answit Jean Baptiste Frantz. Bon, mwen menm mete aksan sou tou, ou sot mete aksan sou rezistans yo k ap fèt lan. Gon aksan tou ki pou pote sou akomodasyon envazyon an, okipasyon an. Gon liv mwen la, se liv William Seabrook William Seabrook, Magic Island. Magic Island. Se yon liv ki gen move non. Paske l di gen yon karikati. Misye, yo di ke misye fè yon karikati de Vodou. De vodou an Ayiti. Mwen menm, lè m li liv la, m gon lòt lekti m fè sou li. E m wè poukisa anpil nan klas boujwazi an Ayiti an, milat e nwa, eksetera, te ka pa renmen liv sa tou. Paske misye dekri l san, m pa kwè se te, li ka pa t konsyan. Nan lekti m fè de liv lan, kote misye ap montre w an rega moun sa yo avèk okipan an. Rega moun sa yo, ki moun? Akomodasyon yo, an kowoperasyon, klas boujwazi ayisyèn nan. Klas boujwazi ayisyèn nan, milat e nwa ki gen lajan, kòman yo akomode avèk okipasyon an, e kòman yo wè l se yon paravan. Kòman yo wè l se yon paravan kont sovaj nwa yo ki pou goumen. Donk, sa m te vle ajoute pou m te kore Sylvain ki vini avèk apwòch Harlem Renaissance lan, gen yon gran otè yo rele Aaron Douglas ki fè mural nan New York, nan 135e Street, gwo penti sa. E m t ap fè yon refleksyon sou li, se lè w ap gade mural, penti ke misye fè a, se kòmsi misye prezante Ayiti ladan l. Lè li rantre kesyon sa, doktè Maga pale, l ap pale de kesyon de vodou a, l rantre ladan l, kesyon de pwoklamasyon emansipasyon an, li toujou ladan penti la. Men sa m vin remake, nou pa abòde ladan li, okipasyon amerikèn nan, li kreye yon twazyèm klas de sitwayen an Ayiti. E se twazyèm klas sitwayen Ayiti sa a ki fè nou nan kote nou ye la. Paske pou jis kounye a, twazyèm klas de sitwayen sa yo, se yo k ap domine peyi a. Sa w rele twazyèm klas sitwayen, idantifye pwofil yo pou mwen. Twazyèm klas sitwayen an, se apati de lokipasyon amerikèn, e si w ap li Roger Gaillard lè l ap pale w les Blancs débarquent, ou wè tout kalite blan vin pran pa yo, vin pran pòsyon pa yo pandan epòk sa a. Kesyon de komès la. Se la w ap wè Siryen yo, Albanyen yo, Libyen yo, yo okipe espas komèsyal la, paske yo menm yo deja blan. E piske milat yo te deja bat bravo pou blan yo rantre, donk yo menm yo blan, sa vle di yo vin pran yon avantaj siperyè sou milat yo, e vin yo okipe espas, ni non sèlman espas politik la, men espas komès la nan yo. Yo fè timoun, w ap wè majorite ladan yo, yo fè timoun yo New York, oubyen yo fè yo Miami, apre sa yo rantre ansanm avèk yo, yo vin leve yo an Ayiti. Donk, m kwè ke sa se yon aspè, lè moun ap pale, lè moun ap pale, pa gen afè kesyon de nwa avèk wouj an Ayiti, mwen menm, mwen toujou ap gade entèlektyèl sa yo, le pli souvan se nèg nwè yo ye tou. Ki toujou di w, ah, pa gen kesyon, pa vin mete divizyon afè de nwa. M konnen, si nou pa poze pwoblèm sa yo, twazyèm klas de sitwayen ke okipasyon amerikèn nan li pote an Ayiti, nou poko janm kapab rantre nan pwofondè pwoblèm Ayiti genyen. Mesye, m ap oblije fè nou tounen la pou yon lòt deba sou kozman sa. Si m ka kore rapidman sou sa, se ke sa ki enpòtan, se ke Siryen sa yo tou, yo pa t, anpil ladan yo te gen swa sitwayènte oubyen yo te sijè fransè. Gen, se sijè anglè ke yo te genyen. Ameriken vin ba yo posibilite, li vin ba yo sitwayènte amerikèn. E sa li ekstrèmman enpòtan lè n ap gade politik de gouvènans, kisa ke sitwayènte reprezante. Donk, paske la, li menm se yon sòt de pwoteksyon ke l genyen lakay ameriken, e ameriken li menm, li vin genyen yon kat atou nan men l, paske li kapab jwe avè l nan politik entèn nan. Mesye, m ap fè de, non, non, m ap pran, non, non, Frantz se pral fè yon pwen la, epi m pral poze nou yon kesyon, paske m bezwen nou retounen. Frantz. Alò, gen yon bagay ki trè enpòtan, sa nou ta vle soulinye ladisi, se ke m sonje gen yon filozòf de lantikite, Héraclite, ki pale du principe de la loi des contraires. C'est-à-dire que tout ce qui existe, son contraire existe aussi. Se, li di ke la loi des contraires est le fondement du réel. C'est-à-dire que blanc, noir, rouge, jaune, le jour, la nuit, dans la nature en tout cas, femme, homme, tout ça qui existe, son contraire existe aussi. Donk, pandan ke nou t ap abòde kesyon an la, nou soulve kesyon anpil pa rapò o kapitalism. Sa ke m t ap eseye evite nan sa, se le côté idéologique de la chose. Donk, se pa lideyoloji an swa. Paske ke l kapitalis ou pa, a lepòk de Ris, wè, ki gen yon tandans de goch, lè sovyetik, depi la révolution d'octobre, nou sonje sa k te fèt, ki anvayi yon bann lòt peyi, se pa la tandans kapitaliste, se tandans de dominasyon, se tandans sitou enperyalis. Se pa lideyoloji di kapitalism inikman. Donk li gen lòt bagay dèyè li e tout peyi enskri dans cet ordre là. Le cas d'Haïti tel que nou dekri l la à juste titre très très bien et par rapport à kisa Lèzetazini t ap chèche, se sitou lekonomik. An plis, dèyè tout sela, gen yon fenomèn di rasism. M panse ke m pa ta renmen fen emisyon an rive san ke nou pa abòde les questions du temps moderne ki lye à ces conditions, poukisa nou la, kòm ou sot raple, jis, a jis tit. Enben, mwen pral anonse w ke emisyon an pral fini san nou pa abòde li. M pral pito mande. Sa fè m mal anpil paske sa li menm se yon eleman kle paske nou fin analize les causes, pa vre? Se nòmal paske se les causes ki prensipal. Mentnan, efè yo mentnan. Efè, non, non, fò nou retounen paske m pral di nou la rete nou 5 minit pou m rete pwogram nan. E kòm nou yon seri de kesyon nou pa rive abòde, m ta vle gen yon sòt de akò la ke nou ka retounen nan yon dezyèm tan paske n ap di yon dènye mo, Charles. N ap retounen. Non, non, nou rete 4 minit. M pral pran petèt la 30 segonn nan men chak nan nou avèk pwomès ke nou ka retounen ankò pou pwogram sa la. Yo fè m siy 3 minit. Se byen regretab ke nou pa gen vrèman tan pou nou te pale ant sa k rive an 1915 lan avèk jounen jodi a. Paske okipasyon an, sa l fè, li vin mete yon nòmalizasyon. Li gen yon lòt reyalite politik li vin kreye. Se li menm n ap viv la. Se reyalite politik ki koze pa, ki vin enpoze pa okipasyon an ke n ap viv. Ou te mansyone okòmansman, okipasyon an vin kontinye sou lòt fòm. E m dakò an 100 pousan avèk Remy, se yon okipasyon vin ap N ap viv sou okipasyon pandan plizyè peryòd, menm okipasyon an, men ki fèt sou diferan fòm, gen lè l fèt dirèk, gen lè l fèt sou pa vwa ekonomik, pa vwa politik, men nou gen yon okipasyon kontinyèl n ap viv de la pa. Wi, men sa gen Mesye, m pral sinyale nou la a, m pral sinyale nou ke, anfèt, sa m gentan tire kòm tèm la, gen yon metamòfoz de lokipasyon kounye a la, k ap fèt dan lè tan kontanporen, ke m ta vle mete pou yon pwochen pwogram, piske rete m 2 minit pou mwen remèsye le fè ke Doktè Margaret Armand ou la toujou? Li sanble pa la. Merci beaucoup dèske w te avèk nou, si w ap tande nou toujou. Merci beaucoup. Nou pral voye atik ou an ba tout panelis yo la, yo ka fè yon koudèy sou li. Nou pral echanje egalman tout enfòmasyon sou chak panelis yo pou yo ka konn travay yonn lòt. Answit, m ta vle pran yon randevou avèk nou pou nou retounen, pou nou kontinye deba a, piske 2015 se 2015, sa vle di n ap toujou anndan peryòd Avec le que faire. Fò vin avèk le que faire. Quoi faire? Quoi faire? Ankò yon fwa, se te avèk nou Margaret Michel Armand depi la Floride, Gino Louis, encore une fois, ki se otè de Pouvoir populaire et démocratie ou dictature, Patrick Sylvain ki la avèk nou anba bòt kwokodil, e Tonton Guy, Eddy Toussaint, La parole indomptée, J'accuse avèk Frantz Jean-Baptiste, Luc Rémy, encore une fois, réflexion stratégique sur Haïti. Se te avèk Charlot Lucien pou yon lòt edisyon de Dossier de l'heure sur l'écran. Ankò yon fwa, nou di w ke pwogram sa li two enpòtan pou nou ta fini l an 1 è de tan. Nan yon pwochèn edisyon, n ap genyen menm otè yo avèk nou.